Nan videyo jodi a, mwen pote pou ou yon kòd sekrè k ap pèmèt ou ogmante vitès koneksyon wifi telefòn ou. Sa ka rive gen yon moun ki ba w yon wifi, lè w panse se wifi pa moun nan ki lan, ki fè wifi pa w la lan, poutan se update ou pa update wifi telefòn pa w la, zanmi m. Si se premye fwa w dekouvri chanèl la, zanmi m, pa bliye abòne avèk chanèl Rovenson 509 la, aktive ti klòch notifikasyon pou pa pèdi pyès nan videyo ke n ap lage sou chanèl la. Pou nou kapab fè sa, nou prale sou telefòn. Lè nou rive sou telefòn la, n ap tape etwal dyèz 2663. Apre sa, ou klike sou dyèz ankò. Apre sa, zanmi m, l ap parèt sou yon paj konsa. Lè w rive la, w ap klike kote ki make Refresh Wi-Fi Version. Otomatikman, telefòn ou an ap fème. Lè telefòn ou an redemare, w ap gade pèfòmans Wi-Fi telefòn ou an. Wi-Fi telefòn ou an ap vin pi rapid. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.